dewoule, nou wè la, se Manich. Epi devan antre Sent Woz de Lima, nou prale e viv tout bagay, nou pral fè ti kominike avèk elèv yo. Paske sa se machann yo ki etabli, ki sou de bò wout la, k ap vann. Lè elèv yo vini achte pou yo ka jwenn de bagay pou yo manje. Donk se konsa, dezyèm jou degzamen nan komin Manich. N ap pwofite di bonswa la, nou nan lekòl Sent Woz de Lima e Manich. La ke nou pral eseye fè yon ti pale avèk enspektè e ki. Nou menm nou se staff Tè Vava Enfo. Bonswa, mesye enspektè. Wi. Donk, nou pase la, nou jwenn, nou konnen jodi a se dezyèm jou egzamen pou elèv nevyèm yo k ap pwopoze, nou ka di egzamen nasyonal, paske nan tout peyi a, m panse ke se tout kote w ap jwenn nan syèj degzamen yo, w ap jwenn gen elèv nevyèm k ap pwopoze. Jodi a la, nou nan Manich, nou rankontre ansanm avèk ou. E di nou non, kòman w te wè dewoulman egzamen an, sòti yè pou rive jodi a? Kòman sa ou konstate pandan 2 jounen egzamen an? Alò, mwen menm, mwen se Fony Plezimon, enspektè prensipal de distri Kanperen Manich. Donk, nou nan Manich jodi a pou dezyèm jounen egzamen nevyèm. Donk, se egzamen nasyonal, kòm nou di. Donk, tout moun sou tout tèritwa, depi w nan klas nevyèm, ou sipoze nan sant degzamen ap konpoze. E yè, mwen te Kanperen, mwen t ap gade kòman egzamen an ye. E jodi a, mwen Manich. E jiska prezan, tout bagay ap byen dewoule. Elèv yo vini, sof kèlke ka dabsans. Men, dan lansanm, elèv yo vini trè motive e yo byen prepare tou, daprè sa nou konstate. Yo genyen yon anvi pou yo te konpoze. E jiska prezan, nou pa gen plenyen. Timoun yo, yo konpoze avèk tout kyetid, epi, donk, aprè egzamen, gen ladan yo k ap fè ti diskisyon pou gade kòman repons yo te ye. Donk, gen yon atmosfè degzamen nan lansanm. Nou ka di, si toutfwa ke w, dan lansanm ke w jwenn 4 absans, donk nou ka di se youn nan gran reyisi pa rapò ke nou konnen jan konjonkti lan ye e jan vi a vin chè, mwen panse ke gen dè elèv ki te gen dwa kòmanse, men yo pa ka jwenn mwayen pou yo pran fich. E konsa tou, nou ka jwenn lòt elèv tou ki gen dwa gen ti pwoblèm. E an efektif, konbyen elèv ke nou jwenn ki vini patisipe nan sant degzamen an? Donk, pou egzamen sa a, nan sant sa a, nou t ap tann 206 kandida. 206. Men malerezman, gen yon grenn sèlman ki pa vini. Donk, m t ap eseye gade avèk majistra rezon ki fè timoun nan pa vini an, paske si yon timoun rete konsa, l pa vin konpoze, donk gon rezon kanmenm. Wi, wi, gon rezon. Men, jiska prezan, majistra li menm tou, l pa t konnen, donk se kounye a nou mete l okouran pou timoun nan pa konpoze. Depi yè nou t ap fè sa, men malerezman nou pa jwenn li. Donk se jodi a nou jwenn li, nou eseye mande èske li ka ban nou yon ti feedback sou kote timoun nan soti, paske nou ba li lekòl kote li soti a, epi li menm l ap gade rezon ki fè timoun nan pa konpoze. Men dan lansanm, kòm mwen di w, li t ap tann 206, men se yon sèl grenn nan k pa vini, donk ki fè nou pa di nou reyisi a 100 pousan. Se sa k fè nou di an gwo, tout timoun te motive pou egzamen. 206, èske ane a nou remake gon diminisyon oubyen gon ogmantasyon ki fèt bò kote elèv yo? Bon, gen yon lejè diminisyon, paske lane dènyè nou te gen 208, donk men ane sa a nou vin genyen 206, donk sa se bon yon lejè diminisyon. Nou ta espere ke sa pa di a yon pwoblèm efektif vre, men se pa rapò a kantite elèv ki te disponib pou konpoze ane sa. Èske nou pa jwenn dè deriv ki rive nan anndan, kòmsi dè doleyans alò, o nivo anndan klas yo, pandan ke elèv yo ap konpoze, gen kèk elèv ki gen dwa, dizon, nan tèl altèkasyon avèk siveyans yo. Donk, jiska prezan, kote n ap pale avèk ou la, nou fè egzamen yo, nou gentan gen 2 egzamen pase jodi a, plis jounen yè la. Poko janm gen okenn pwoblèm. Tout bagay pase dans le calme, timoun yo trè respektye anvè moun k ap siveye yo. E moun k ap siveye yo tou, yo à la hauteur de tach la. Donk, se de moun ki abitye siveye, ki abitye nan òganize egzamen. Yo fè bagay la kòrèkteman. Donk, yo jere timoun yo trè byen. Pou otan, se pa lese ale ki genyen, men se yon atmosfè de, nou ta di, de konfyans ki etabli ant kandida e siveyan, sipèvizè yo menm tou k ap pase de tanzantan ap gade kòman bagay la ye. Jiska prezan, tout bagay oke. Nou ap koze ansanm avè w. E ki konsta ke w fè ant Kanperen e Manich? Men, sa fè de sant degzamen. Yon sèl ki genyen menm jan Manich. Gen kat sant Kanperen. Kat sant Kanperen. Kat sant Kanperen. Sa vle di Kanperen, donk, yon ka yon total de 1000 elèv konsa. Non, Kanperen pa rive 1000, nou genyen 979 elèv Kanperen. Kwake nou genyen 13 moun ki absan nan sant Kanperen. Ok. Men nou gen yon sèl ki absan bò isi. 960 ki diferan de 206. E kisa w remake, ki konsta ke w fè? Èske Kanperen, se paske gen plis lekòl oubyen ke Manich gen mwens lekòl ki fè ke w jwenn 4 sant degzamen Kanperen epi w jwenn youn Manich? Wi, se rezon an, paske Kanperen se yon komin ki trè skolarize. E Manich gen mwens lekòl. Pa egzanp, nou genyen kantite lekòl nou genyen ki enskri pou Manich pou egzamen sa a, donk se 9 lekòl sèlman, 9 lekòl la. Men pou Kanperen, nou genyen 31. Se pou sa ou wè gen yon diferans enòm, yon gran eka, donk an tèm defektif lekòl, donk ki bay efektif elèv sa a nan chak espas yo, donk nan anviwon 500. Donk, nou panse rezilta egzamen sa a, ki lè ke w panse li ka sòti? Bon, sa a, li se trè difisil pou n di sa. Paske gen yon pakèt travay ki rete ki pou fèt. Donk, nou al rantre nan biwo santral pou yo kòmanse anklanche pwosesis la. Donk, sa pral depann de disponiblite moun k ap òganize koreksyon yo. Donk, men m panse ke nan yon ti tan ki pa twò long, paske ouvèti lekòl la se pou byento. Wi. Fòk nou gentan prepare nou pou ouvèti. Men m pa ka di egzakteman nan ki espas n ap ka bay rezilta. Ebyen, nou te kontan pale avèk enspektè, mesye lenspektè, raple nou? Fony Plezimon. Fony Plezimon. Donk, se la fanmi Plezimon. Ok, donk alò Pè Vava Info te kontan fè entèvyou sa ansanm avè w d'une façon pou nou konnen kòman tout dewoulman egzamen an te kòmanse byen nan Manich. Donk nou pa konnen èske l ap fini byen, men jiskaprezan nou ka di tout bagay pafè. Nou espere sa. Ya, dakò, pòte w byen. Ok, mèsi. Ok, mèsi anpil. Sa vle di a, nou konnen se dezyèm jou, e se 23 jiyè, 23 jiyè ki se dezyèm jou egzamen leta, egzamen nevyèm. Ke enspektris zòn Manich e responsab sant degzamen Sent Woz de Lima. Nou konnen se senpleman nan Sent Woz de Lima ki gen yon sant degzamen, pa gen lòt kote nan komin Manich. Donk nou ap fè yon ti pale, kominike avèk madam Edlène Brutus, n'est-ce pas? Wi, donk pou di nou plis detay, kòman sa te ye, ki konsta ke w fè pandan dezyèm jounen an, èske w avèk staff Pè Vava Info, nou di nou plis ke sa. Bon, jan ou sot di li, mwen se Rosedlène Brutus, enspektris pou zòn Manich. Se mwen menm ki responsab sant egzamen Sent Woz de Lima. Kòm ou ka remake l, nou nan dezyèm jounen egzamen an, se dezyèm egzamen nan dezyèm jounen. Timoun yo la, yo sot konpoze syans sosyal. Yo te gen 11 è pou 1 è, 2 zèdtan fini, yo fin konpoze syans sosyal. Aprè, y a pral tounen pou twazyèm egzamen an ki se anglè. Premye egzamen an, ki egzamen ki te? Premye egzamen an se te kominikasyon kreyòl. Yo te fè li 8 è pou 10 è. Premye jounen egzamen an, konsta ke m te fè, fransè a, se te li ki te demare jounen an. Timoun yo te mye reyaji nan fransè ke dezyèm egzamen an ki te syans eksperimantal. Yo te poze pwoblèm, yo te twouve ke egzamen an pa twò alapòte yo. Epi pou dezyèm jounen an maten an se te kreyòl. Genyen ki te fini anviwon apre 1 è de tan yo fin ba yo fèy tèks la. Konsa tou genyen ki te tann lè dire a pou yo te remèt kopi yo. Dire a se te 2 zè de tan. Pou syans sosyal, genyen w ap jwenn ki di w egzamen an te difisil, konsa tou genyen k ap di w li te fasil. Nou konnen tout elèv pa gen menm kapasite, genyen ki pa etidye a tan, genyen tou ki pa t fè tout dire a lekòl, ki pa t fè tout tan yo lekòl. Gen elèv se petèt si yo fè 6 mwa a 5 mwa, malgre ke m konnen te gen plizyè jou lekòl. Èske li an grand majorite ki temwanye ke egzamen an fasil? Bon, m pa tande l nan bouch anpil kandida. Genyen se lè yo rankontre w. Pa egzanp, talè a, gen youn ki sot di, a madam, jodi a, ou touye nou. Epi m oblije di yo se pa mwen ki chwazi egzamen pou yo, se lè m pral bay egzamen an, mwen ouvri l pou m wè l. W ap jwenn kèk grenn timoun ki plenyen de sa. Men an gwo, nou ka di de premyè jounen yo, yo sanse reyisi. Ok, yo reyisi. Donk, di nou non, nou konnen le pli souvan kòm se yon moun nan responsab sant degzamen, le pli souvan nou konn wè gen elèv aprè egzamen an ki konn ap temwanye oubyen denonse movèz fwa. Donk, èske sa poko, nou poko jwenn, nou poko rive jwenn de doleyans pandan jounen an la? Non, sa pa repete, paske avan menm egzamen kòmanse, nou fè reyinyon avèk siveyan e sipèvizè pou nou di yo ki konpòteman pou yo afiche vizavi timoun yo, epi nou fè menm bagay la tou pou kandida. Youn dwe lòt respè. Chak moun gen limit yo, yo pa dwe franchi limit. Poko gen plenyen, yo pa pote doleyans pou sa. Sa vle di, de sòti yè pou rive jodi a, pa gen okenn altèkasyon ki gen ant elèv e siveyan? Non, pa gen sa. Men, nou konn rive jwenn tou de siveyan ki konn chire fèy elèv, kote tou elèv konn plenyen ke yo mwens yo, gen kantite pwen, pa gen sa? Non, sa pa repete. Ok. Donk, di nou non, e kòman ou wè, se pa premyè ane ke ou patisipe nan, m te ka di kòm responsab, oubyen kòm enspektris. Se premye ane ke ou patisipe? Bon, sa fè twazyèm ane mwen nan egzamen nevyèm Manich. Lane dènyè mwen te sipèvizè. Ane ki pase, ann di 2 zan de sla, 2 zan de sla, mwen te sipèvizè toujou. Se premye ane mwen responsab sant kòm enspektris. Wi, se byen. Donk, sa vle di ke ou gen yon eksperyans nan tretman, nan jere egzamen. Donk, ti nou non, nou konnen. Nou wè Manich, ke o jou le jou l ap parèt pli gran, paske m sonje nan ane 2008, 2010 yo, e Manich potko genyen sant degzamen pou nevyèm. Se te Okay ke anpil elèv te toujou fè le deplasman pou al konpoze. Daprè ou menm, sa, chanjman sa ki pote a, se o nivo de ministè la oubyen se o nivo de doleyans lekòl yo, pledwari lekòl yo ki pèmèt ke vin gen ti amelyorasyon sa? M ap reponn ou selon mwen menm. Il fut un temps, jan w di l, ou menm lè w te nan nevyèm ou t al konpoze Okay, mwen menm tou lè m t ap fè nevyèm, m sonje se nan lekòl Semiramis Télémaque mwen te konpoze. Men, de nos jours, nou ka di vin gen plis timoun ki nan nevyèm ane. Sanse gen plis lekòl tou nan komin nan. Pou mwen, se efektif la ki rezonab. Gon kantite timoun ou dwe genyen nan yon zòn pou yo mete li sant egzamen. Pou mwen, se efektif la ki mete li pou fè. Kisa w espere, etan done ke nou poko gen egzamen pou filo, e egzamen filo a mwen se le 5 out. Bon wi, e donk, kisa w espere? Èske w espere egzamen filo a, ke n ap genyen omwen yon sant degzamen pou Manich pou filo? Manich, malerezman, p ap gen sant degzamen. Talè a, enspektè Fleury te sot di li. Lane dènyè, mwen sonje m te chèf sikwi pou Kanperen. Chèf sikwi, se moun ki la pou pran egzamen nan sant, nan santral la pou transpòte l nan syèj la. Mwen menm, m te responsab pou syèj Kanperen. M te gen 3 sant degzamen m ap bay egzamen. Manich, kantite timoun nou gen ki nan ENS 4, li pa sifi pou Manich ta gen sant. Se sa k fè timoun Manich yo, yo oblije voye yo al konpoze Okay. Ok, donk, si n ap gade ke Manich menm pa gen yon sèl lekòl ki gen filo konsa, Manich? Bon, pa vrèman gen chif la, men m konnen gen yon lekòl ki gen ENS 4, nou gen kay mè yo, nou gen lise, nou gen CUM. Pa ka di ankò. M konnen nou pa gen kay David. Kay David pa gen ENS 4. Pa vrèman gen anpil lekòl Manich ki gen ENS 4 ladan yo. Ok, ok. Donk, se bon, an gwo, ke n ka di nou gen 4 lekòl ke nou idantifye la, e ki gen ENS 4. Petèt ta gen lòt. Yo gen dwa pa gen gwo efektif. Epi tou, kounye a, se pa seri yo mete sant yo. Ok. Gen SVT, gen LLA, gen SMP, gen SES, se pa seri. Lise a m konnen l fè SVT, m pa konnen ki lòt seri ENS 4 ki nan lòt lekòl yo genyen. Ebyen, ki mesaj ke w ap voye pou gran, m ka di, gran lekòl oubyen gran enstitisyon sa yo ki gen non men ki pa genyen ENS 4, oubyen sa ke nou kapab rele filo, ki pa rive nan filo. Ki mesaj si ke w ap voye pou yo, si toutfwa ke yo ta vle e pou Manich gen yon sant degzamen? Bon, m ap mande pou yo plis mete estrikti nan lekòl yo. Yon fwa ke lekòl yo estriktire, depi yo gen baz, y ap ka, chak ane, y ap ka ogmante klas yo gradyèlman, epi pou yo rive gen ENS 4 yon jou pou n ka gen sant degzamen nan komin Manich. Vrèman, nou kapab di, nou wè genyen prezans lapolis ki la. Donk, nou konnen li obligatwa, donk, pou genyen tout, pou gen sekirite, donk, nan espas la. Men se pa pou, paske nou avèk ou, m panse ke gen de bagay ke yo gen dwa pa vle di nou, èske prezans polisyè la, se pa pou yon bagay grav oubyen kòm mwen pa wè ankò la? Non, jan w sot di l, dabitid, nou toujou pase nan komisarya, byen ke ministè a fè mesaj pase pou fè konnen ke gen egzamen ofisyèl. Depi se kote ki gen sant degzamen, toujou gen prezans polisye la, men se pa paske te gen altèkasyon ant kandida avèk kandida oubyen ant siveyans. Yo ki swaf egzamen an. Bon, jan ou ka remake l la, ou wè chaje kandida ki sou lakou a. Donk, se yon jou yo t ap tann, kòm mwen te di yo l yè, se yon jou yo t ap tann, jou a rive, timoun nan, aprè, otrefwa yo te konn evalye timoun nan nan sizyèm ane. Sa n te rele mwayen 2, men kounye a pa gen egzamen sizyèm ane ankò. Egzamen nevyèm nan li boukle 3 sik detid. Gen premye, dezyèm sik nan nivo primè nou konn di a, epi apati de setyèm, uityèm, nevyèm, se twazyèm sik la. Timoun nan pou l pase, pou l kite twazyèm sik la pou li rantre nan nivo segondè, se yon obligasyon pou li. E anpil fwa, depi nan setyèm, timoun yo konn konsidere tèt yo tankou moun ki, tankou elèv segondè. Yo swaf rantre nan nivo segondè la. Wi, wi, paske lè n gade nou wè gen tou, m panse ki bezwen ale an vakans. E kòmsi se yon pwa lou yo te gen sou do yo. Yo mete atè. Yo mete atè. Ebyen, n ap di Madam Rose Edlène mèsi. Donk, se te yon reyèl plezi, donk, pou nou te kominike ansanm pou la premyè fwa pou nou te konnen tout detay ki pase konsènan de 2 jou egzamen leta pou elèv nevyèm yo. Donk nou espere ke nou kapab petèt rejwenn ou nan pou ONS 4 jou. S'il le faut, donk sitou w ap fè pati kòm yon moun k ap responsab sant degzamen a, petèt ou ka. Sa ka rive mwen ladann, konsa tou m gen dwa nan biwo santral pou pwosesis koreksyon egzamen nevyèm ane. Ebyen, donk, sa ki desizyon responsab yo pral pran. Ok, donk, kòman pou wè tach la, pa gen twòp pwoblèm? Ou pa wè tanzantan ou va jwenn ti pwoblèm kote ke sa ap rele w di ti pwoblèm tèl kote oubyen nan tèl sal, tèl pwoblèm kòm e souveyans ou? Non, men se travay nou, nou abitye. Dèfwa l konn poze pwoblèm, se lè ou konnen se yon sèl siveyan ki genyen pa sal. Li diferan de egzamen bakaloreya. Pou nevyèm, se yon sèl siveyan. Konbyen sal pou gen la? Nou gen 8 sal. Lè gen yon siveyan pa sal, sa ka rive gen 4 sal ki gen timoun ki bezwen, ki gen bezwen fizyolojik, ki bezwen deyò. Lè sa a menm, lè m responsab sant, defwa se mwen menm ki pou swa akonpanye timoun nan oubyen ki rete nan sal degzamen an pou fasilite tach siveyans. Kòm dabitid, timoun yo toujou itilize telefòn pou kopye, ou pa sezi, ou pa sezi de telefòn? Telefòn entèdi nan etablisman. Telefòn entèdi. Avan ke w antre nan klas la, pa gen telefòn ki pile lakou a menm. Yo pa gen dwa antre nan lakou a avèk telefòn. Ebyen, madam Brutus, mèsi, mèsi pou tan ke w te pase ap kominike avèk nou. Donk, sa fè nou plezi ke nou panse ke ou pral gen chans pou w regade entèvyou sa ki ap sou paj Hyper Vava Pub, Hyper Vava Info, e sou paj Maniche Info osi. Donk, nou espere ke tout bagay ap fini trè byen. E nou ka di w ankò yon fwa mèsi. Nou pral fè yon ti kominike avèk elèv yo pou nou gade kòman sa te ye. Dakò? Mèsi, se mwen ki remèsye. Donk, se toujou zanmi w, li pa lòt ke Pè Vava Info. Reponn tout kesyon. Men nan tout kesyon nou avèk Sè Angela ki pral di nou. Ebyen, lè y ap vin konpoze, pa gen tèt cho, se bon sans li ye. E m ap tou pwofite pou yon mesaj pou Leta tou, malgre peyi a an boulvès, ki fasilite nou, ki pèmèt nou konpoze ane a. Mwen vrèman kontan paske m pa t espere si n ta konpoze ane a pou ensekirite a, jan l ye nan peyi a. Ebyen, sa fè nou plezi. Lycée Antoine Simon de Maniche, nou konnen ki sitiye zòn Lépine. Donk, di nou non, kòman w te wè dewoulman egzamen an yè, sòti yè pou rive jodi a? Men, syans sosyal, sa nou te etidye, sa yo te ban nou tou, liv nou pote, nou li, nou etidye nan kou, nou li, men nou pa t jwenn anyen ladan yo. Vizite nou la pou n di n kòman sa te ye pandan 2 jou egzamen nevyèm. Nou avèk 2 kandida, ki lekòl? CUM? CUM, École Universitaire de Maniche. Donk, di nou non zanmi, n ap pale, donk malgre ke m konnen la femme d'abord, n ap pale avèk fi a. Di nou non, kòman egzamen an te ye sòti yè pou rive jodi a? Egzamen an, sòti yè rive jodi a, li pa t tèlman mal. Men, la sèl choz, nan pati biyoloji a, te yon ti jan konplike. Paske yo te vire yo, e m gen enpresyon ke menm liv la pa t ka fè anyen ladan, paske l te vrèman difisil. Bon, gen elèv k ap plenyen pou syans sosyal la. Sa depan si ou pa t etidye, en. Wi, sa pral depan de elèv la, sa pral depan de lekòl li frekante a tou. Ok. Men nou menm nan CUM, nou travay, nou pwofesè yo travay di, e nou menm elèv yo tou, nou aprann byen, en. Wi. Ok.